lendi, man. Yo, yè m al nan yon ti pwogram, man, m p ap ba w manti baz. M gade yon lady k ap gade, shit. Bèl fanm devan Letènèl, m p ap ba w manti frè. Ou pa rive M gade lady a, m gade l, li gade m, m gade. Lè m leve, m al rive sou li, m gade yon blòdè pase, li pran men l al avè l. Se misye m ta pou m leve frape l atè wi. Ti fanm nan ève papa. Anben ou gen chans wi. Misye te ka vini pou l tiye w wi men. Ah monchè tiye. Ou gen chans wi. E a pa ti sa w di avè nou papa. Nèg sa yo konn non pa konn yo deyò a men yo ka pran fanm yo. Lady a bèl wi papa. Yo gen fanm yo vle. Lady a bèl. Manke pa dòmi papa. Manke pa dòmi men. Ou pa bezwen wè se gwo vòlè li yo. Manzè bèl anpil. Bon se n ap rive, n ap rive. Kite Kite m ale. Kite m ale. Ou te jwenn chans pa w la nan pisin nan ou pa t konn kite m ale. Bonswa bèl timoun. Bonswa. Ou anfòm? Wi, anfòm wi. E ou menm? Ah, ou konnen. Nou la n ap lite, depi m wè yon bèl timoun konsa m pa ka pa anfòm non. Ok. Ok. Ou abitye? Abitye? M pa konn moun sa nan zòn nan non. Paske m fenk vin ret bò isi a. Mande pi ba pou. Non men pa gen pwoblèm non, si m te konnen m te kite James te vini. Se lè kèk djab yo mete nan zòn nan pou manje moun. M ale.